Bienvenue pour nos topic conversation pour aujourd'hui, lundi le 25 février 2019. Et aujourd'hui, nous proposons la Force Défense Cécile, ou bien SPDF. Et avec moi, aujourd'hui, bon matin dans nos programmes, bon, a, um, Alain um, Pierre qui lit et s'assure, ressources humaines dans la Force Défense CC, SPDF. Allez, où c'est, capitaine. Bonjour. Comment pas de sous capitaine ou bien <laughs> directeur. Ok, marche des sous capitaine. Capitaine, allez, comment ça va aujourd'hui, bon matin. Bien merci Baba. Bonjour, bon téléspectateurs. Et week-end bien passé au pangaï affecté par ça mauvais mauvaise. Pas vraiment. Week-end bon. bien passé. En bon, forme pour ça, bon matin. Bon, Ok, allez, je connais la force défense. Il y nous dit qu'il y a un microscope pour éboper les temps. Um, beaucoup de monde a demander ce si qui nous vaut la peine. Nous, on nou a payé pour bord faire mourir ce qui n'a pas la force défense. Nous savons Cécile, ce qui nous baisse la force de défense. allez pour nous commencer, Capitaine, Qui rôle la force de défense, um, Cécile? Bon, en la Constitution, le rôle la force défense, Cécile, il pense sans pas de sens, il salaire, 40 ans. Et pour protéger l'intégrité nationale, avec nos souverainetés, en gros, ça veut dire que nous protéger tout un threat qui plutôt externe qui vient vers nous et l'autre côté la police, les dit avec quelque chose d'internel. Nous avons un threat? Définitivement, nous avons un threat et threat est continuellement évolué avec l'état. temps. Dans les passé, quelquefois nous prenons des threats, l'autre côté mais c'est nez les autres qualités l'attaque. Après évolué, on a un une guy threat code. pirateri nan tre, la pesi legal, trafik imen, i kapapas dade lo teritorial sesel, nou pekos dog, tout sa la i ban keksoz ki enkeli ban threat ki afekte nou dan la mer, menm dan le, menm lola te, tout ansam. Mm. Sou sa vejit, zot zot la pou um, ma fesik, ki sa ban keksoz, pa pi arive sesel, zot mi sa ban e pek kontrole sou le. Kontrole dit a ban keksoz. Nou mm. an nou no, ken pey neba ki nou sa dizan pon zot so, koman nou ban threat ? Nous n'avons pas officiellement aucun ennemi de la région ou bien dans le monde, mais seulement il y a un pays qui n'a pas de stabilité, qui n'a pas de political unrest, par exemple Somalie, ou a même un pays régionaux qui ont un désordre, ou bien un cas qui a 10 personnes qui ressources pour vivre là. Kout, nous considérons comme un bon threat plutôt le côté économique envers nos pays. Mm -hmm, mm -hmm. Et vous savez dire comment dirigez um, Human Resources dans la Force Défense, ou responsable pour toute um, um, section de la Force Défense, incluant um, Coast Guard et ben, pouvez <coughs> nous <coughs> dire la V. on va sur la Force Défense, oui, y a incluant Coast Guard, Air Force, Special Force et headquarters bien sûr qui est responsable tout, avec tous les subunits et nous le mon ouvrage comme directeur de humaines, c'est pour faire si ce qui nous gagne le right man pour le right job dans tout ce bon département. En mm ce -hmm. moment, la piraterie, est-ce qui encore une danse pour ces se celles qui, comme c'est qui, nous nou, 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 nou monitent la uh, piraterie dans nos délais? La piraterie, est encore une danse, mais seulement sans threat, il ne réduit. Une raison, il y a cause, nous faisons beaucoup quelque chose pour empêcher, pour réduire, en même temps, nous aussi, c'est la force qui est là nous déployons pour s'aider avec ce problème. Nous demandons l'aide, et c'est la force, étant dans que des pays d'amitié. nous aident, ils ont présence de sa région, et nous avons autre les autres mécanismes pour monitor -hmm. sa situation. Est-ce que ça la bonne raison faire ou quoi euh, Qui vraiment, nous a besoin est la force de défense Nous avons besoin de l'armée, c'est ça Je crois que nous avons besoin de l'armée, c'est ça. un militaire. Mm -hmm. Mais il y a des gens qui disent Maurice, uh, ne pas um, uh, la force défense al ce Cécile. Quand il y a une situation qui um, eh, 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 hein, est un peu alarmante, c'est la police qui prend le contrôle. Qui est pour uh, peut-être défendre ça Cécile? Je ne pas pour défendre ça, je ne pas pour défendre aucun cas. L'opinion du monde est respectée à cause de quelque chose. On peut avoir des perspectives. Nous, perspectives SPDF, il e n'y a n'importe qui qui dit que nous avons une forme militaire, de la police lui-même. Nous dire ça, une complètement séparée. Ils ne fait pas la même fonction. Maurice, il y a un paramilitaire qui peut faire le rôle que nous, militaires, peuvent faire actuellement. Mon, mon des capacités avec les ben officiers mauriciens. Mm. et mon connais pour nous apprendre ce qu'il peut apprendre d'un militaire jusqu'à la façon qu'ils ont une terminologie, mais y une structuré de l'organisation, ils gagnent structuré différentes façons, mais seulement pour nous mon crois, Cécile, vu que nous commençons avec un militaire, mon quoi pour nous restucturé pour faire la police, merge ensemble, pas ne résoudre aucun problème, au contraire pendant certaines complications. Pas pour il peut m'assurer, mais ce n'est pas nécessairement pour m'assplir efficacement. Je dis je l'exemple simple. Nous, tu peux imaginer pour dire qu'il y a un ENB, un, un par exemple. Mon papa est cause de l'eau. Nous, tu peux imaginer pour un ENB qui tient dépendant. De Là, tu peut que la police pour plus bien. Là, il a devant nous pour nous guetter Si peut peux moi plus bien. Mon papa pour répondre à sa question. Est-ce qu'il peut plus bien Quoi, ça un Qui tient lié avant. Ok. Ok? Mm -hmm. Yen en ta ka ki mwote ou merge l'organizasyon, se m pa neseyman solve problem. Akou sou bezan gen te ki biyen l'organizasyon. Si nou bi, se pou koupe resous, par exemple. Koupe finans. Eski merge, itou ta koupe finans. E mwopou vine kou lo kote SPDF. SPDF son rol avèk la polis. Si nou anvi fè li ansam, ki mwen yè nou pou fè? Mwopou don nou en, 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 en ka ki fèk arive la. nous on a plusieurs soldats qui ne secondaient, nous on a plusieurs soldats qui ne transfèrent avec la police. Il y a une complications qui viennent avec. Mais c'est bien Lola justement. comme si explique sa nous ça ça merge qui nous on a beaucoup de soldats. Il merge. Il merge. Il y a un casque. Nous on nous tiens la police. Il y a un programme quand tu tiens à ouvrir une unité élite. Ok, in gay go ahead avè komode ansef, e apoy nan akos do la, militey istriktire, lo la tet militey so komode ansef. Lè ki don den yon lod, anba komode ansef, yon nan yon Defense Force Council, en board ban senior officers, zot ki fè direktiv pou anba, strategic directiv, zot ki fè. E la pan anba, yon vin sef la Force Defense, son chief of staff, ki yon fon ap son headquarters, avèk sa ban unit, kos gade, lot lot, koum sa ki nou gen lode. Moun pa kakizite gen kek sou si pa sorti an le. Si prezident donen direktiv kout inanvi, nou nou asiste avik seten kantite personil par de sa unit la polis, nou nou alor fe an kol avik ban mam. Nou nou fokus lo ban solda ki ti ate. Koum mi ate, pe di moun ban, ki da lens ve? Petet pou ti moun plivye koupade la kou, mou akos tou salay milite, se moun an pa ekzap kous gadi mit lens ble, pas nécessairement. seulement. Par ici seulement. aussi mettre ça combattre vers. OK. C'est ça, y a un petit peu sensible. Après, eh? Moi on va expliquer un petit peu nos uniformes avec nos strictes. OK, OK. C'est moi pour le moment, au pays moi pas exabane kilo bande caractère. Eh? Hein Oui. Mon becozu, please au moins bonne infanterie. À la ola. Soldat <laughs> qui entraîné. À la ola. Pour préparer terrain ground. Oui, zote ça veut dire que il y a groupe et puis zote qui pour qui um... joine un petit fait un call, nous mm -hmm. t'y demander lesquels qui est intéressé pour joindre sa unité. Mm hmm. e nou ti ganyen 20 ten. Alos, nou nou fè sa transisyon avèk la fòs la polis, kote vi ki zot ti dezal ou kontra, nou nan ranzi pou zot pa perdi nan ryen, e zot ti nou ganyen transfer avèk la polis as freshman. Be, challenge ki moun ti perdi yo avèk sa, e par ekzamp, nou nou ti kwa pou straight forward, probably. Moun moun ti konen nou seten challenge ki vin avèk, akou nou ti nfè reses avan. Be, par ekzamp, dan SPDF, da tou, Unité SPDF, nous commençons avec un lens caporal. Dans la police, Comment c'est caporal. Par exemple, mm -hmm. Bon, je vais vous donner un exemple pour faire simple. Lorsque nous nous transférons dans la police, il n'y a pas de besoin soit de promouvoir, soit de faire les tournées constables. Pour exemple, nous, caporal, qui nous disons, qui nous tuent beaucoup plus que ça, lens caporal. Il y en a un équivalent dans la police. 16 ans pareil. Staff 16 ans de l'armée, il n'y a pas dans la police. La police a dit avec les officiers. Ouwa nou nan apopwen 7 ran oubyen 7 staz, akous ran y pa azis, en tab ki med los epol. Y ban staz, seten letan, kyan di moun yon komplete, yon pas so ban kos, dan la pripa aká, be kote le ou transitioni de l'organizasyon ki strikti diferan, ouwa zon mi perdi, menm lo kote recognition, lo kote saler, lo kote en kaste kek sos, y perdi, y kaman se fistre, y kaman back to you, y kaman se deman nou be ki pe arive. Akous nou scheme of service, avik un scheme of service la polis, I pa ma ase ansan pa e. Zis, la nou pe konso, zis sa kote pou mou choran, yon sa kompleksitis, yo e ka amazen lou la restan kek soz. A koz, ba ba, nou bezen komporan pou di ki yon solda pa ganj chwen pare yon mam la polis, yon ganj chwen. Yon solda pa yon sivilyen kin meten kombat velo li. Yon solda yon ganj chwen fizikali en sa ekolojikali. En, e, vreman etansivman. Mem yon solda se se el ki pa pe fè fasek la gè. I PTSD, ki enipot, ki so se fè avèk PTSD, zèk touban nè zot malade psikolozik, ki sou dadèlè mouni fè fase avèk. E yi kaman si gè, sa depi dan rekout training, akos nou fè nou rekout training intensif. E yi tèn li den different kind of being, sa training. And it's done on purpose. Sa bè ti yi to bète de la, mè bè jè sans ou mindset, sans tou kèk sos tou fason. Ou pa bè jè sans, nou pou sans di pou ou. Nou pou fè a transformasyon pou yè nan jimoun ki n train, pou fè ou go through a transformasyon. Akou zot otherwise, demè lè moun pou di ou yè nan danze la ou pou run away from danze. Dapas al ta wots danze pou ed sa peyi, tout sa lè tan ki ou ou pe peyi ou ou tax, ou pe kontlouè ban jimoun ki lè yè avèn sityasyon pou defan nou, be lè yè avèn sityasyon zot pè. Zot pè pon plis adrenalin ki ou, zot pa kapa reakte. So yè nan, yè nan, nou pa kapa es get la gè ki pa pe gen la gè ou bezen realize. Pourquoi que ce qu'on ne peut pas préparé préparer Et si on n'est capable de faire les il y a une situation. Donc, so, il y a un autre niveau de jeu que la police ne peut pas aller là dans ça. Donc, mm -hmm. so, ça veut dire um, qu'ils autres décisions, c'est que vous pouvez continuer avec um, assister la police ou bien vous s'y vous même L'autre côté la, la force de force qui nous aide la police. Pa, sa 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 pe, pe, pas vous expliquer ça va une difficulté qui ça bande qui n'a aller et bénis à passer avec ça bande du monde qui n'a aller j'étais une grande dans la force la police et décision il mm. y a d'autres ça tomber retourna contre it's uh... up to them OK Mhm mm euh um, OK non cause puis a combien ma um, calame non non. c'est la cause uh, peut-être pas beaucoup nous qui connais encore la une grande euh um, peut-être débat ça ben, fait calame combien non non calamé c'est okay. et est-ce que qu'ils te vraiment actif ça va être calamé combien quand il y a un petit peu difficile pour mon duo mon duo combien unit y en a après quelquefois on va get down to the details dans la force défense nous gère le rôle par nos headquarters qui belo headquarters il fait administration logistique pour tous les restants unit après nous on a course guard qui nous plus grand quand garde la côte qui persévérance. sont men Station et Perseverance, son headquarters. Nous aussi, on a l'Académie, la Force Défense, qui est une bousée sur so le point de la rue, qui est aussi Perseverance, SDA. Nous aussi, on a ce qui appelle Babaon. Là-bas, on a un Recruit Training Center. Il n'est plus ça qu'un commandos conventionnel qui nous en avant. Et puis, a un Recruit Training Center présent. Après, on a l'Exil, qui est une Special Force. Et. An tem yonit, se tou yonit ki nou um, anan. Ben ki yon an konsen pa di moun ki yon an senten kan la ame, man um, ki ngey konstri espreseman pou um, sekirite senten ansyen ousofiche ofi, da, um, da kouvedman se se la. Ki, ki ou reaksyon, men, ki sot reaksyon lola? Moun pa l'donou moun lopi yon lola. Mm -hmm. Akoz pare yon woku an, moun pa pot parol SPDF, generalman, Mè selman mwa don nou moun lopiyon. Zis pou pa fe topik konversasyon boring. Mwen mm. pe ma zinen sa tjen desijon lè pase. Moun lopiyon, tjen desijon lè pase. Aktiyelman la, sel kan ki konekte avèk l'andoi kote yon eks prezident yi reste yi l'ekzil ou konen e pli yi reste la samche. Mè selman l'ekzil yi pa menouns et parmi parmi nous sell, quand nous sommes dans une range area, Ça veut dire là, nous que nous pratiquions la physique dans l'espace sans distinguer population avec bonne lois résidentielles. Ça est l'idéal pour nous traîner. Moi, avec les officiers ressources humaines, avec probablement des officiers qui sont au middle level management, nous n'avons aucun problème avec ça. Parce que nous ne pouvons pas porter aucun commandant-chef là-bas. Mais seulement si ça paye. Ou byen sa gouverdman, ou byen banman l'Asamblé ou byen Kenji moun. I santi zot pari pou investi yo kou la zan gouverdman pou fè l'ot kan pou nou Special Force Train. Nou welcome an ide, mese moun nou konen yon fado. Yon fado pou nou yo ke okay akouz iti ndi a egziste. Nou pe se evide akouz nou bezwen lan doa pou train. Nou l'interre la yon training nou. Train nou zon pou ka operate. Be si peyi wane lan doa pli, pli bon pou nou. Bouze, nou bouze. Nou nou bouti operate nou, lout operational level. Lout nivou startezi, nou pato to worry lout anou. Ok, kapten, ok, vis-à-vis banoran osi, nyon nan boku konsen anko ki sa pti la mi Sesele ki nou anan, sa pti la force défense, nou vaban go-go oran, ptet menm brigadier, akot boku di meni demande siki, Sesele nou bezwen, diska eran brigadier, Ok. Kan men nou ankon nou pi alade yo rekoutment, me selman, brigadje ne pli anan, me solman, nou tiyan an. E moun personelman, moun pa waw ken problem avèk yon brigadje den la fòs sa gòse. A, a kòz nou bejan kompon, nou neta di moun se sel ki nsevi la ame, e ki kompon la ame ki maye yopere. E ban sivilyen, i bejan kompon pou jik ki this is not the conventional military kote en segon yetnan, y si bozen en platoun en yetnan, y si bozen en lakopanyen en kapten, y si bozen en batalyon monte koum sa, da, ran y da pou y gose la fos ran pa neseceman, da pou y gose la fos den ta ka, ran y gose fonksyon kwa ki ou pe fe e kote ki ou pe operet se se li pa pe operet lwen nivou nasyonal selman Nou bezyan kompon pou di ki la fos defanse sese lak chel, nou perwet loun sfi rejonal, e men nou perwet avèk na chansini. Moun pou donnen l'ekzamp Sainte-Babra, dey moun pase, moun ti svi den. Moun ti pe fè kou na chansini, e definitivman la ba moun ti pe operwet koman direktèri sou si men. Le moun gany metè dan headquarters, an ba moun yè nan toa, yè nan kolonil. Moun pe yè responsab zot.

Backgrounds d'accepter. Et si vous prenez le même ben document, vous un ben document si si UN, document régional. Si nous envoyer ces lois pour que nous Si nous donner un World Staff, le niveau régional, il dit faut un brigadier. Si nous peut faire force headquarters, en il vous comprenez? Si vous cette vidéo, petit, moi, puis dire, la façon sauf que le plan économique, c'est le besoin, c'est le besoin de nous lâcher, c'est le besoin de Si nous parlons pour nous poser le niveau international, vous vous certain considération. Certain considération. Bon. nous avons besoin de certaines considérations. Nous avons besoin de certaines considérations, mais cest nous avons besoin de faire si on équilibre ses compétences, mm. pas de se remonter à cause l'état, accumuler. Nous besoin de faire bon après pour faire si. Il y a des compétences qui est équivalent avec ça. Il hein? y a notre training, qu'on fait le training, qu'on fait formation, tout quelque chose, on passe le bon cours. Tout cela est massé ensemble. Parce que le système RAN notre local, le système RAN universel. Mais, Capitaine, um, qui ce que vous décrivez encore dans capacité capacités comme directeur de ressources humaines? qui ce que vous décrivez encore dans vos conseils, qui, je ne sais pas si ils existe encore comme il y a certains moments où vous avez dit que vous étiez dans le rang de l'armée, en même temps tu peux faire des autres fonctions? Et um, peut-être en fonction de yon, um, la force de défense, quand tu as un double salaire qui te fait payer avec les autres, qui a une réaction vis-à-vis de ça? Est-ce que tu as un système bien finie? Mon papa me rappelle si elle existe déjà. Mm -hmm. Non, à cause, nous avons une na bonne chose que les officiers ont été secondés avec un département de ça, en bas de l'autorisation du commandant Safe. Me le, segondman, yi pou anka haji moun pa pegan yi peye avik de lan doa. Par egzamp, si moun pou imajine, ou pou feye referans, kek fa avik diye ki tel otorite pou, yi pa ti pegan yi peye avik S.P.D.F. li. Ok, ok. Am, um, so sa ve diwa se de pou di zo ti pegan yi, se skou do ti ngey segondi la ba. Ok, am, um, osi nou nou vwa ki, un kouz mou lo zot ban vizilans, ki zot... Uh, Fait si qu'il y a une bonne présidence, soit dans l'armée, dans l'air, um, pour un peu so traite quel uh, dans, dans nos pays. Mais nous um, voyons que peut-être dans les réseaux sociaux, parfois il y a une bonne uh, nouvelle qui peut-être pas rapportée, mais um, qui nous apprend les réseaux sociaux. Par exemple, tout dernier, nous apprenons que um, la force défense, avec un DIE, a j'ai saisie un bateau qui um, uh, est brûlé, qui a peut-être dans l'illégal. Est-ce que vous confirmez cette information? Non, pas pour confirmer. Hein? À cause d'après nos structures, nous avons un PRO qui confirme ben tel quelque chose qu'on a pour faire avec l'opération. Mais seulement si on peut cause le SPDf, mettre quelque chose dans les médias. Mm -hmm. Quelquefois, ça y il a quelque chose qui nous permet faire, et d'après des désir publics dans le passé, il y en a plusieurs raisons pour ça. Mais seulement, on peut maintenant avec une nouvelle façon, qui nous permet venir avec devant le public, pour pouvoir faire beaucoup plus quelque chose, pour en exposer. Bien si, seulement il faut bien suivre son chain of command. Par exemple, il y a quelque chose a de nous, à a temps, qui a fait l'opération. Et nous, Pia, il y a en même temps des officiers qui ont la compétence pour l'opération. Je crois qu'ils sont appropriés pour répondre mm -hmm. à cette question. OK, um, encore puis ça fait je J'ai un bateau qui fait patrouille. Je vais rester avec Il y là. Un bateau qui fait patrouille et qui, soit disant, poursuivit nous la mer. Mais récemment, l'année passée, nous peut-être l'année passée, nous avons des soldats qui ont trouvé qu'ils ont perdu. Et là, beaucoup de gens ont demandé si nous avons des soldats qui peut patrouiller nous la mer, qu'il y a des soldats qui ont et nous ne pas capables de connaître qui est côté des qui Quelle encore une réaction, bien peut-être, position SPDF vis-à-vis de la il m'a l'airé. Mon l'autre côté, à directeur et souci men, et pot, ki ki de ressources n'importe. il dit qu'il qui avait des qui m'ont perdu dans mon même parrain. Il y a un problème. Il y a un gros problème. Mais c'est nous besoin comprendre que ça a des autres circonstances qui n'arrivent pas pour nous de Et pour pou bouger un bateau, sortir de e, la mer, pas là-bas ou bien avion ou bien, quand il est, il peut arriver de la façon qui nous nous avons respecté. Peut-être qu'il est sans des tirer là de présent. Les leçons qui nous ont nou il y en a plusieurs récentes. ban lesan ki nou tire la den. En se ki nou sipozen an e prezans mpe pli aktive lo ban zil, akouz nou, nou wapou di ki yane ta posibilite. E nou menm pe mazen lo nivou supervision osi, nou avoy ban di mounen pe pli, probabli pli yo dan wapal si vey ban aktivite lo zil. E fe si tou nou ban ekipman, yi pe mas, yi azou po pou fe si pou dilek tou ban threat ek ban posibilite ki kabarive. Mm -hmm. so, ça veut dire que tout ça a pris en considération. Oui, Moi, j'ai à qui a dit, il y un capitaine Pierre qui qualité de travail, il y pour les civils, les militaires. Si oui, est-ce qu'ils ont a un contrôle militaire Sorry. Et mon bouillie a dit, nous avons une force civilien de SPDF qui est vraiment important. Les autres peuvent travailler formidable. Les normalement, les autres ils gagnent plus avec SPDF. Ils les autres viennent à baskets qui les mm -hmm. viennent à me ça veut dire que conditions de travail, dans la plupart, 8h4, et ils suivent toutes les conditions pour ben travailler au gouvernement. Seulement, si les autres gagnent, ça dit demande si je pas un par l'armée. C'est la question. Si vous prenez un par l'armée, ils ne pa prends pas un ils je prends dirigé par un directeur département. Quand les autres tombent, si ça dit que ne pas travailler avec les ressources, mais définitivement, comme directeur de ressources, il peut tomber par bas, mais c'est si moi aussi, je autres staff. Qui civilien? non est directeur général, par exemple, qui est un civilien? Nous accountants, qui est un civilien? Nous quatre staff, civilien. il y a un mix force pour travailler avec soldats à côté des tout. Et moi, aussi, un en environnement il est presque pareil avec en l'environnement dehors. Mm -hmm. euh, Pierre Il peut Captain si Um, kom si dan ki peyi ki um, ez ofisye solda leta yi fe uh, e fote yi gey um, pete lousil yi gey kestyone um, biye gey kestyone um, pa um, pa l'Assemble Nasional pa mou kwa yi fe referans pete ban kakina yi vise sil mou non, pa petou koupan kestyon Kestyon e ki, um, dan ki peyi, mwen um, uh, fiket pe uh, sipe deman do pou mwen um, elabor lola, kot en sofishe uh, soldat, soule, bi en sofishe militer, i fe son fote, e apre i gen y, uh, y gen zize pa l'Assemblée Nationale. Mwen pa wakou, an. Kek fache se sel, i pese y, di, y anvi, mwen vise se sel. Ok, mwen pa be kapab, mwen pa be kapab, Pour répondre à une questions mondiales à cause de chaque pays et de sa façon qui est structurée. Okay? Et mon monde a été formé, la plupart de mon training, dans des trois pays spécifiques L'Inde, l'Amérique, la Suède, la Netherlands, le Kenya. Et ce pays, je ne suis pas savoir ce que je veux à devant l'Assemblée nationale. Mais seulement, nous avons besoin de savoir quelle direction cesser de aller. Le nou pe koz li leke individyel, mwen pa kwaya pou pou ye pou li gen menen devan la Asamblée Nationale. Mwen seman si, kouman dansif, ya greye, nou l'organizasyon, i stende devan FPC par exemple, ou bien i vin ren kont a koz nou bi dzey soti dan la zangouvernman, mwen pa wak en problem mwen. Mwen seman pou li leke individyel, mwen kwaya pa si l'Asamblée is, is the place pou li gen di la vek. Mwen lopiyon sa. Mm -hmm, mm -hmm. Ki ou osi ou, ou l'opinyon vis-a-vis konsen um, uh, ki nana boku um, uh, mkade ban depans initil da milite, mkote um, petet uh, yana tro boku privilez, petet pa pou ban di man ki da milite, sese um, la? Si yana boku privilez, ipa ofishe la. Sa sa monsi mw chupu ganye boku privilez. <laughs> Je ne mon pas, sais pas. si réalité avec ma perception. Je ne suis pas au courant si il y en a beaucoup de privilèges. Mais seulement si il y a certains gens qui sentent que l'un d'entre peut avoir des privilèges, ou bien vice-versa, ou bien ils exposé, être exposés, je pas avoir je problème avec ça. Je crois dans la liberté d'expression. Si souzou, y quelque chose qui est affecté, ou, go ahead. Il y a des tas qui sont là, ou qui sont même Un menm tale mwen pekoutou, nje di moun si zote nan konsen, zote ka teksou, avoye, ou broadcast. Mwen mwen, si yon nan problem mwen kwa. Be ap asete mwen mwen zote ti nan pou vilez, sou da man um, la ame ou gaye la kaze? Ipad da mwen letan, mwen mm. nan 15 an de la fos. Da mwen letan, nan pa wakèn skim kote nouk gaye la kaze. Me selman, a en mouman, en peleta pase, en detwal ane pase. Nous tenons un agrément avec l'autorité qui a avec l'allocation de la case. Kout, nous tenons un certain bloc flat, persévérance. Nous sommes capables d'allocer de de avec nos bons staffs qui ont besoin. Si so, nous avons staff, besoin. Nous avons un district, de la une par et tout y monde, y fait application. En même temps, fait application, nous avons fait une application contre nous, nous un welfare officer. welfare. Nous avons un welfare officer, welfare qui fait l'affaire contre Et c'est district, qui a pour dire qu'ils ont le mérite. Yen form noue, nou, nou, nou don zoten la do akot nou. I ti lo tem loue sa, he? Eh? Mm -hmm. Le sa jimouni kite dan la forj. Koukos mons taban la oui. so. mm -hmm. nou lakaj perseveyon sou. Nou ti loue, loue zot, le zot kite dan servis zot an. I se l akomodasyon ki nou an an, ki nou tipe aloket ou ben ki nou aloket ek nou ban jimoun. Be sa yon a yi ven fwa, pou yon nou pan konti yon ganyen. Ou e bak kek fwa, moun pe kouzou plis ki ven tapase akitilman la nou. Aksilman nan? Nou nan pa ouken. Tou, pose la kaze, ki kek fati gen yon fèdele pase, pou la amen gen yon transfer, ba l'otorite la kaze eklate. So sa ve di yon soldaybe, se pase nan epote poseji, pa yon epote dividi? Sem poseji. Ok. E mwresanman um, nou vwa apodi nan a yon sansman, dan amadirizan, dan la force défense, se ta prezantan kolonel Clifford Roseline. Kipi an plas Begadze Leopold Payet, ki um, z, e nouvo, e nouvo sef, madan um, SPDF, kwa nouvo ki pi an an, petit nouvo souf pou SPDF apresan la? Nouvo sef, yon an zis de mwen de l'ofis, mm -hmm. moun pe mazine yon pe bonè pou nou fe an bon bo analize lò li, akouz ou konen lè nou pe mezi lidership, yon e kantite kek sòz ki nou bezen pou an konti. des moyens un petit peu bonnet pour nous dire mais seulement mon père imaginer il y en a un peu quelque chose nouveau les faits qui m'ont la pièce de devant où il déjà quelque chose nouveau à mm -hmm. cause mon quoi parce que on gagné l'autre officiel là l'armée pour venir au programme pour causer ça veut dire il y en a un peu quelquefois physiquement peut pour croire beaucoup quelque chose nouveau mais seulement en termes la façon faire la façon guetter définitivement nous peut guetter différentes façons là et mon père imagine qui sa nouvo se, fi pe pousse nou pou nou alvey publik, ekspose ki nou pe fè, fè rekoutment ofisyeleman, mwot loti vi repon kèsyon, mwopè ma zinè, pe get keksozè lout fason. Ok. Euh, e, mwen deman mwen, mwen deman kapten piè, ki, ki sita sa kote manchal, e akòz ki soldat ki kondanè oba kote manchal yal den prizon sivilyen. Prizon sivilyen. Kote manchal, De SPDF. I dan nou Defense Force Act. Desa denye 15 an, ki moun moun de SPDF, nou pan zanme fe kote Marshall. Normalman nou, nou sistem disipline, yon pe diferan vek Sivil Baba. Kote konstitisyon yotorize nou pou nan nan disiplinary panel. Panel disipline. Yon nan yon junior ki dile avek ban chika minors, minor cases. Mm -hmm. Kek fwa, yon chika vinta, lout lout, detwazwen di moun yon vinta kontelman. ban minor offens, apwen nan anwen sinyor disi meri panel. Monsi moun lola, so. <laughs> e sa yi dilek ban ka pli seye, probableman, nou pe koz do ban ka dog. Si yon en ka kek fa, en solday bulletin pe ejek li, sa yi ban ka ki seye, ki nou konside seye. Okay? Po en ka, al lo, lo ebord ki nou pe koz lo kot marshal, probableman, i ka pa ban ka ki nou pe koz do krim nan rivey. Ou bya lwen nivou pliyo. Bon, keksos ki grav. E kote manchal li menm otorize pou en di moun anan yon defans legal. Yon mm. e defans legal. E sa, yon kote manchal li is not a body ki tou les ou yon eksiste da l'organizasyon. Yon gen yon kol lè yon nese se. E pa yon moun di ou de las 15 years, nou pan zan men gen yon kol pou fè yon kote manchal. Mm -hmm. E yon nan nan ka, dan yon pase si tou. Mon, mon, mon ansiret a di moun ki pe koze kou la, ki pe koze lo, ban ka li pase... Quand y en a dix, monsieur, qui ne gagne ni ou bien qui ne gagne qu'un dollar dans des de prisons civiles, longue ou bien si y en a grand police, à e ban l'époque, probablement y ça. Et il y en a beaucoup pour ça banca, qui ne gagne jamais devant. Nous, à part qui, ça qui ouvre l'antenne télévision, nous aussi, qui collent avec les autres boards de l'Assemblée nationale, par exemple, anti-victimisation, etc. Ces si autres centres, y en a qui apparaît là. Si ça dit, mon y sent, si vous dites qu'il y a un grand qui avec lui, as un et tout il est tout le capable de prendre son cas, mettre devant, et nous gagnons l'école, nous rendons compte vis-à-vis de sa -vis Même si mon parti est à la bonne époque, mon pour besoin est back donner la réponse qui satisfait At least qui satisfait sa bonne, qui fait sa bonne heure. Mm -hmm. Aussi, Captain, um, beaucoup de causes um, vis-à-vis la force défense. On ne va pas le bon, faire recrutement, que peut-on hein? Dernière question, de recrutement. Et um, vis-à-vis peut-être de euh, bonnes qui, de temps en temps, nous donner avec la, la force défense, si tout bonne monde au patrouille, et beaucoup de gens à cause non de la force défense qui pas capable, bah, ce sont quelque chose de même qui désinspire bah, um, bande paysan mais pour donner um, quelque chose pour pour du travail, qui encore, réaction oui, bien peut-être position de la force défense vis-à-vis de sa banque. Moi, je donne ma position personnelle. Je peux imaginer que la force défense nou nous nou, nou nou. nou nou, nou a saisi, nous fait notre analyse de threats. Nous a pour nous, nous, qui nous avons besoin pour faire les. Pas tout le temps qui satisfait les gens qui ont pauvre budget. C'est ce qui nous peut demander. Et par les vu qu'il y a la force qui interagit avec nos ben amis régionales, nos ben amis partout dans le monde, les autres réalisent quelquefois plus que l'autorité locale pour dire que vraiment nous besoin de quelque chose. Et si nous avons ouvert les bras pour nous, je ne sais pas si nous mal. A. Au contraire, nous avons une bonne opportunité pour nous servir de l'argent taxé pour servir de quelque chose qui est plus nécessaire pour les gens qui ont Mais par rapport à beaucoup d'autres qui peuvent euh, entrer par l'armée, Cécile, hein? um, est-ce que n'a pas la feuillette qui est légale aussi capable? Euh... Yon tre pa nou lan mè? Dan la force défense, tou threat yon threat pou nou. Nou nan la fè yè tou keksoz nou. Y kapab, yon threat pou nou. Sem sa nou restè, nou restè vizilan, akouz nou pe majinè, si pli ale, akouz si ou pe get patan dog, pli ale sorti de ben pe, ki yon pe pli, si mou kap, servisa mou dan zere, par egzamp, ou nou nou koze, nou pe koze lò Irak, Nou pe koz lo Somali, ban peyi kè nan seten political unrest. So moun pe majinè, nou bejwen plivizi lan akou sa ban peyi yè nan zam ala tren. Si sa ban di moun piante ek dog, probabli yè nan zam pou, pou defan sa ki zot pe vin avèk. E nou nou bejwen fè si nou mpare pou dil avèk sa lè yè aribe. E jiste moun mwenen di moun akreman de akou sa ban ki pi asize lo kan atè, akou zot pa yè de kobat dog, de plas, euh, um, petè zot nan pa bouk kek souz pou fèy. l'ami qui a te, de banque. Je hmm. ne suis pas vraiment... Ouais, j'ai dit que à suis le camp Locan. Plutôt, je vais répondre à la question. Qui dit que je suis fait l'ocan Qu'est-ce qu'il faut faire pour satisfaire sa question Je vais dire, dans nos petits causes bonheur la force défense, il n'est plus pareil, c'est la force défense. Qui tu étais dans le passé, quelquefois, nous pouvons cause 30 ans, 40 ans, quelquefois, en termes stricts, quelquefois, la perception du monde est encore pareille. Ça ne m'a pas blâmé, loin grand, pas à cause nous nos venir de devant, quelquefois, pour éduquer du monde. Il y a une quantité de mouvements qui nous fait qui est On ne peut pas dire plus meilleur ou bien plus mauvais, mais c'est moi qui différent. Dans le passé, nous avons probablement la force qui est 100% à terre, probablement, avec un peu d'éléments entiers, quoi, flotte, l'autre. Ça, il y a de raison que nous tu fait former, baba. An an, an lè nou kompoenta keksos lè nou get keksos de, de perseptiv. Psikolozis a l'organizasyon an kozi ti gen yi fè. An nou, nou ti gen yi fè pou nou defande lè depande s'liberasyon madya ou get li. <laughs> nou ti gen yi fè pou fè sa nou. Se se li nou bouz enkantite apoy sa. Se se li ne volye. Tret ne volye. Dji moun ne volye. Pou fè en, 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 kou deta ou bien whatever kalite jimoun kou ch pou ode avek pou ane lame mwoden, kalite jimoun kou ch pou ode pa pari. Mwen pe kozor avek perception recruitment avek HR. Probabli si yon mwen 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 chi jiyou pou alfe en kou deta, w konen kalite jimoun kou ch pou ode pou fe. Si mwen jiyou pou alfe en lame pou almen en bato, w konen kalite jimoun kou pou ode. SPDF, ipe ebouz lo, lo en nivou plito profesyonel, bokou pli profesyonel. Kome la yon jimoun kena degree universities, ki nou pa ka pa trete li pari an di moun kin vini pari, <laughs> sa di moun kin kol, in di inayen fe, nou pa ka trete li lo sa kalite baz, nou, nou la ame yon bezwen restriktire, pokou, akchelman, lal akchelman moun ka di yo, for fact, 40 plus percent of SPDF yon kous gade, 40 plus percent, 15 pousan plus, yon fos, dezay 65 pousan la fos, akchel, 7% la fòs y l'akademi. L'akademi rekout, l'akademi SD. Y ansam, y apèpè 7% plus. 11% la fòs y special fòs. Special fòs, y pa sòl da ki t'avayzi sa tè. Special fòs, y sa ban sòl da l'ekzil ki twen spèchalize. Sak fwa y batou kosgade, y ki t'atè, zot, zot anvoyen grouplou a batou kosgade. Zot alinterveni, sè nan boarding pou fè, zot edè.

Headquarters li men li de lo, i pe fe administrasyon avèk logistik pou tou di moun. Mou si mou met salens vek ki nou ti pe koz lola talè, men mm -hmm. selman mou pe fe resousi men pou kosgade, pou e fos pou tou la restan. Mou zon fichè ki, ki responsab stò avèk soban staf, zon pe stok kek sos pou tou yonit. Mou amri, i pe stok zam pou tou yonit. Mou di moun ki fe akons, i pe fe akons pou tou di moun. Payroll pou tou di moun. operetay pe paskol pou tou. Ou kompan, yon e polis a la fos, ate, ate, da de lo, da de lo. Nou entegre nou, nou entjoint la fos. Mm -hmm, mm -hmm. E zisteman, zot pe fe ban rekrutmen kod nou nvoa um, ban uh, advert ki pe pase lo televijon, um, zot pe roda kwa di moun pou vin de la fos. Le fet ki yo taba mikroskop um, pe gaye boku kestyone be petet uh, zot uh, eski nese se la pou nou roda kwa ban nouvo di moun nouvo rekrut? Mwen waz a fe yon ba mikroskop, mwen wali fantastik mwen. Nou sipoz yon ba mikroskop a kouz nou pe travay pou sa pe. A zlon ki nou kazi stifiye ki nou pe fe, mwen pa wan ba mikroskop yon problem mwen. Ou konten mwen wali yon avataz pou nou. Yon va fe di mwen nou vreman kompon an, avan an vizibilite devan lije publik. Mm -hmm. Li men le yon va wan nou, yon va kompon pou di be, zot pati nanyen fe pare mwen si kwa. So nou pe rekout pou plije rezon. En ban rezon se ki nou pe fe en succession plan epi agresiv mwen.

Li ta kek fan apos do la, nou prefere faseke enpe challenge apore pare nou nou diye. Nou pati pe rekout agresifman dade pase. Sem sa nou la fosin kontilman rejwi, rejwi, rejwi. Mm. E la nou, nou men, we down kompare avik la fos la polis. E kantite pli baki la fos la polis. E nou ay nesesè pou nou remet nan faz lo kos gade plito avik e fos. So nou pe rekout plito pou sa dey kompona. Obe se yon wap eti moun menm? Mm. Nou bezen bope di moun, men selman ki kantite, yon pe kritik pou di, akos di moun yale, di moun yi vini. Mm -hmm. E patou di moun ki resi zot kontra. Akselman ane paten, anpepe, wan ter di moun ki le son kontra e komplete yi pari si yon. So toutan yon nan di moun ki pe ale. Sem sa ki nou bezen ki ten la fos epi zen. E nou bezen, nou bezen konti yon ou ode, men selman dal right gayo si important. Ki benefis ? Se si yon di moun poujwen nan la force défense, le fet akok moun pe di kouzot pe gaye boku man um, gete, pe gaye si veye, um, moun pou vende la force. Kot, uh, petet la moun pou ka di, le fet ki kekso pe gaye bien si veye, moun moun kon, mo, petet da moun espri moun di, be sa yon pe instable la ba. Um, uh, ki benefis moun pou ganyen, ki l'assurance moun pou ganyen. In fact, la force défense, e pa mi, ban nou ganyan son pli stable ki yon. E pli stable akouz in sustain over 40 years. E, moun pou moun moun pa get sikse SPDF baze lo lopiyon publik genyany. Sikse SPDF yi baze avek ki son lopjektiv ki sin geny mette pou fè throughout time. Moun moun get li koum sa moun. So, si, si 40 years ago, la force défense si geny mette la pou li pou otez en sète komode ansif, power. E yi sèksid pa fè sa, yi skin fèl ou bien Ba, ba, pou ou l'opiyon, in fè l'opiyon, in fè ron louvras non, biye. Nan, pa pou komod lou la. <laughs> Eksakteman. <laughs> nou louvras, pou suiv l'od nou komodansif nou. E as long ki nou fè li, efektiv li, we've done our job at the end of the day. I mm. pa l'opiyon publik zeneral. Isi konstitisyon ni la ki nou n'fè, isi nou n'suiv nou l'od biye, sa ki nou, nou fokos. Mais, il y a des gens qui ont envie de toute la force. C'est un training pour le pas passer à travers. Qui est-ce que vous pouvez faire pour jouer la force? Premièrement, le critère pour jouer la force de défense, c'est le besoin de la Et déjà ils Il y a des gens qui ont été divisés pour nous. Deux, c'est que ça ne donne pas de consentement. Quelquefois, son maman, nous y a des gens qui ont été passés, quelqu'un qui a été un troublemaker, qui a été un peu de discipline. Mais si vous avez 17 ans, il y a un accident ou un problème avec lui. Il dit, ou parler qui chien vient mais qui est forcé de entrer. Nous, nous avons besoin de pouvoir nous nous concentrons beaucoup. Nous faisons des gens qui sont entrés dans dan l'armée, il 18 ans. Nous, si c'est l'un 28 ans. parlez au 28 ans, non. Parlez au 28 ans, non. Il y a cause de sa qualité de niveau physique qu'il pouvait faire. Le rate de récupération, il tombe, il saute sa la base. L'école est difficile pour recover pour être capable de faire avec son niveau de stress. Et il mon a des gens qui ont fait sa bonne To la me pan fe pou sa ban kalite, li lek sa ban kalite, recovery, la zan pe yo. La me si pou ze zan e fit pou operet, very fleksibel. Nou lot kriter babra, se ki atle soum fe esfor, atle soum le kol ziske esfor, e ou ka pa ganyen polis karakter sertifiket ki di pou di ki la ou kote l'ofans woke. Sa yon ban men kriter. Après là, vous nous fait une interview et tout ça, est-ce que vous vous qualifiez de nous training? Mm, non, avant ça, il y a encore quelque chose qu'on avez besoin de faire. Là, on vient une plus application, où on a un medical test qui check le système de la santé générale, il y a un dental check-up aussi check les dents, tout ce qui a été fait. Aussi, il y a un, un psychometric test qui teste un peu l'esprit qui a été l'état d'esprit l'esprit qui a été fonctionné, qui a été raisonné. pou getou avrej. Apre, la nou fe interview. Si tou kek sos kowek, denye staz nou fe yon doopaz, do etes doopaz. Etes doopaz pou nou gete kyan a da alekou se neken sipstans. Si nou a dalekou yon sipstans pli dan zere parey, okay. nou pekouz opyom, kokain, lot lot, e nou pa aksepte ou, nou donwen sens pou alo re neto a yu de yo apre retoune. Akos nou na pa ban ekspert dan kos, ki pou di dek ou pou di lavek ou koltè, ki avek ou ban ou withdraw l'effekt, lout lout. Nou pena pa haban kalite ekspert ek nou la. Meselman si nou an le nou testè ou an a THC, maywana, nou donwe warning letè. Nou di ou telzou nou testè ou avèk maywana. Si dan kò en mwen le ou dan kòs, nou testè ou yankò an a maywana devle kò, nou kou bezè yon relis ou dan kòs, akou zvon kò pe konsome. Un timon nou pwede nye kestyon la, un timon pou di zout sistemata ou lodogue, Dor osi yen ban uh, challenge, challenge kote pe fe fasa vi. Kimayè, explik nou. Komsi Kimayè pe pase boku solda, ban zen solda ilo ban substans? Mon pe kozu, i men challenge ki tou, departman pe fe. E us, yeah. tu, Meselman, ou l'alkol osi tou, eh? L'alkol osi tou, me selman l'alkol ou pa pe gen sa kalite le fe. Kek fwa yon di moun, ya vin tava ta yon peta. Pa ki yon di moun, le un, un amen liyen la doa e kou, i pe, bien, pe ki koubyen, i pe dono koltè ki, Yana koukan. sa a se moman? Yana de to a karat ant. Me seman nou konseye ne akouz nou si na pa ha ban kade de pase. E nou a pe monte e i pe vin plito lou ban nouvo di moun ki pe zwen. Hele nou pe akouz nou nou pa tavaye an izolasyon. Nou kouz avik la polis, nou kouz ek farmen, nou kouz ek li ban de zot la fos. Zot tout pe fe fase k mèm challenge. E nou a nou, nou a nou, yon challenge pou nou akouz nou pa kapab ou di moun etanze pou mèd da la fos defanse. Nou bezwen sey ou od fom da sem job lebe market ki tou di moun pou la gerre. lokal, be yon go challenge. Mm. Yon go challenge. Nou nan polisi ki li la vek dog. Nou men pe deman nou le ko, se si nou pa pou bezen re-asize, re-get en kou nou polisi. Akouz, men national polisi, waz, ou pe re-get dog, den lout fason, ou pe get li, kome maladi, kome kek sos ki kage entrete, be. Mou kwa, hayman, waz nou vwaz ki nou pe refe, nou pe travay lola, akouz nou hay, yi seye, very serious.

S.P.D.F. pa ou fe en ouvaz ni. Yo ou fe en kayer. En kayer, yon kek chos ki long term. Yon a di moun kek fay gèd nou yon la do akot zot vin pasen pe letan pou zot detoks ou bien pou zot refè zot lekor. Yon pa sa. S.P.D.F. yon la do akot ou gen yon forme. En pou vin e profesyonel da fil kou chakon tan de pou kab vin e kombatan pou defan nou peyi. Tou di moun yon a di. De, de louvaz de S.P.D.F. De kayer, jewel kari. Donc so, nous nous encourageons les gens qui s'y qui s'y aiment à cause finalement, c'est eux qui peuvent rendre compte pour leurs décisions. Dès qu'il arrive un problème, ou c'est ou qui décident. C'est eux qui font le training pour venir. C'est eux qui peuvent motiver l'école pour dire qu'ils vont décider pour venir. À cause training est dur. training est dur et gain fait le faire. Pour proposer, pour dire que ça va être dur pour eux. Même madame aussi peut join? Bien sûr. Si. training est dur même pour vous aussi training est pareil pour ben madame. Ay, ay, ay. Je n'ai pas répondu madame, mais seulement nous, on a l'instructeur de madame. On a l'instructeur de madame qui, pour un cas, ça n'a aucune concerné spécifique. Quelquefois, madame, il est au Home Monthly ou bien il y a un autre problème. Nous, on a l'instructeur de madame qui dit la avec. Et nous, nous nou, nou, servons le côté gender. Nous nou, nou, nou ouvrons les bras parce que nous, nous donnons le de gender, cest mm -hmm, right? mm -hmm. so à balance, right? Donc, nous ne sommes pas discriminer pour dire madame. puis certain que le voisin pas capable faire. Donc, nous, les bras avec tout gender. So sa ve di banzen madam, banzen bon gasok, banzen fi, um, uh, SPDF la pe komanse zout ban uh, rekrutment. Kan zout komanse? E kan zout pe fèmine, zout fèmine sa kampanye pou rekrut? E yale lanè anche. Mm -hmm. Nou, nou kampanye rekrutment yale lanè anche. E nou pe prezime, nou pwena pou pweto wabatch rekrut sa lanè. Men mou mm -hmm. zo ordi nan an interview pou premye batch. So nou pe mazine, nou pwena pou pweto wabatch sa lanè. Donc, so, l'année a un changement à pas pas plaire qui e peut venir nous pour job fair qui peut faire avec ICCS. Tan, ou, ou, kwa, a nou SBC. Ta, en même temps nous mon un programme qui nous peut faire avec l'autre SBC quelquefois plus tard l'autre jouer à cause de l'eau là l'un des games qui nous peut faire l'autre SBC et pour mais pour montrer dire exactement qui en dedans, et ça game pour quand il fait l'établissement militaire quand Camry est entré dans l'établissement militaire filmé live qui nous peut e, faire et mon a une autre façon pour amener Public vers nous pour nous autres, en réalité. Alors, ça, pour gagner n'est pas pour prendre, participer à SPDF, pour nous, civiliens, qui est pour nous qu aider pour venir pas à et aider nous qui pour nous c'est SBC nous pour à nous so, Mon à l'opportunité pour dire mon Freshly géré aussi. Nouvelles images. <laughs> Nouvelles images. Voilà, nous avons terminé nos interviews avec uh, Captain Pierre, qui nous a zo SPDF, zo troll, et aussi nos autres recrutements qui peut être fait pendant cette année entier pour qui, pour le moment, c'est l'emploi, bien ça ne pas bien que tout uh, nous dit valorise dévalorisation du travail dit, parce que là-bas, pour le travail dit même, à mon des SPDF avec beaucoup d'opportunités que Captain Pierre a annoncé. Ça c'est notre petite conversation pour aujourd'hui.